E pa m wè bounda medam sa yo tonbe ap bay pij, tonbe ap bay dlo. Mounda tati kiki, tati kiki al met, al pran piki, al pran enjeksyon. Enjeksyon, kounye a la men mouda tati kiki ap bay pij. Tati kiki peye, yo bay Janèt piki pa l yo gratis, buy one get one free. Nan ki chawony m tonbe sou TikTok la mezanmi, m annik pull up sou TikTok. Mezanmi final la pral talè la m pral vire wi kot final talè nou tout pral janbe kot Titine la m pral fèmen talè. Timoun, e pa kounye a la masisi yo pè detòryore, masisi yo pèdi tèt yo? E pa masisi yo detòryore, masisi yo pèdi tèt yo timoun? Hehe, m sezi wi! Men masisi al pran piki wi, eh, demen si m pral fon pale de sa. Masisi al pran piki. Lòt la li menm djòl sirèt la, masisi sòt la, ki peye, li menm li pa gen kòb pou l peye paske li pa gen paspò. E Sendomeng m te gentan pale a doktè Patrick pou te. Oh, Titine bèl wi, waw. Wouch manman. Titine nan son mannkèn wi. On mannkèn wi, kou matchakò, kou yo konekte la m ap desann pou nou tout ale. Kounye a la timoun, masisi a ta pral, mwen gentan pale a doktè Patrick, yo ba l discount. Li di l fon ti tapote, kòb la manke, m di anben oke m ap pale a de twa moun pou ou pou m wè si yo ta rasanble ti kòb la doktè Solange, si yo ta ba w yon 200 dola, m ap pale avèk Virou, si Virou ta ba w yon 150 dola, pou masisi djòl sirèt la te ka fè kòb la konplèt, pou l peye, pou l al fè mouda l Sendomeng. Kòm ou konnen se yon masisi sòt ki pa ka pase citizen class la. Kounye a la pitit, menm paspò ayisyen l pa gen, yon masisi sòt ki san paspò, masisi djòl sirèt lan, masisi fanm bote, masisi reken an, k ap di u nan plas i, k ap di e nan plas e. Kounye a la pitit ki peye bounda a, li menm li pran free an, li pran sa k gratis a. Men yo fout li 3 piki mò mouda l la, yon bò mouda a anfle, medam yo pa fouti moutre mouda yo. Gason k pral fè zonyon pou mouda sa yo, m tou di nou sa, dlo santi nou pral bwè, dlo posib nou pral bwè, dlo pij nou pral bwè. Mouda sa yo se 2 mouda k enfekte, 2 mouda miwo miba, 2 mouda kowosòl. Yo pran piki nan mouda a, mouda a maltrete, enfeksyon pran nan mouda a, dayè yo pa t menm ba yo, kòman bagay la rele, anestezi. Ok Dayè ti dam nan k ba yo piki an se zanmi m li ye m di fòk tòg mouda medam yo pou mwen E ti zanmi mwen ma uncle Nou di masti yo panse se fi yo ye fòk tòg mouda yo m leve 2 men m anlè m mande Bondye si se manti m ap bay se pou kay mwen an kraze pou m rete sou tiktok la la san kay se pou pandan m kanpe la pou yon machin pase l kraze m sa pèl yo remase m m di fòk tòg mouda medam yo pou mwen please. Yo panse e fi yo ye. Kounya la nou menm fanm nou la nap di vye bagay sal sa mwen wè ki griyen moundal ki gen 2 pansman nan po moundal tout rès po moundal gen ti bouton ti gratèl pou nap aplodi avèk 2 gason ki gen sèks maskilen sistèm yo maskilen nou menm nou konnen se fi ki ka fè mouda yo se fi ki ka fè enjeksyon pou nap bat bravo pou 2 chawony kal chèche maladi met nan mouda yo kal chèche kalanbè met nan mouda yo kal chèche pwoblèm met nan mouda yo. Nou menm jèn fanm se sak fè masisi sa yo lò yo met cheve yo panse yo pi fanm pase nou dèfwa yo panse yo gen règ se nou menm kap aplodi yo nan malpwòpte a fè a may pwoblèm on moun masisi ou rete an gason nòmal ou jere ti afè ou men w paka depase ou paka panse ou pi fanm ke fanm nou pap janm fanm kolangyèt manman nou bann masisi kaka bann restan masisi bann rejè masisi bann masisi chawony se pou 500 dola wi yo vide likid sa nan mouda ti kwikwi. Yo vide l nan mouda ti kwikwi, kounye a la ti kwikwi avèk yon mouda maleng nan mouda li, tout bò mouda l gen kowosòl, gen bouton, kounye a m tande o, o yo gen gwo mouda. A mouda enfeksyon nou an, mouda boul, mouda dat, mouda gratèl, mouda pij, eta m wè mouda nou la, kounye a la pou yon moun ta bezwen egri de mouda nou, gason m pral fè mouda, gason m pral koupe grenn mwen tounen l lanvè fè l fè koko, gason m pral met tete, bagay sa ò lalwa wi. Bagay sa se pi gwo peche w te ka fè wi. Pi gwo peche si se pou sa m mèt egri. Kounye a m ta wè m pral kay doktè, m pral griyen, m pral pran kòk mwen m tounen l lanvè pou m fè yo fè l tounen bouboun. Gen bagay ou wè w ap fè pitit, m ka met ti cheve m ap fè zizi. Gen bagay w al fè timoun. Se bagay pou Bondye pitit tou fini avè w wi. Medam sa yo la m tande yo pral koupe kòk yo pral fè l tounen, yo pral fè l tounen zozo. Gon venn depi l koupe medam sa yo ap tou fòktòk wi. Ou pa wè timoun sa yo varye? Ou pa wè se menm yo menm ki ka byen avèk menm pwòp yo menm ankò? Ou pa wè pa gon moun ki ka ba yo konsèy? Kounye a pou m gason, m pral chita fè kaka nan kò mwen, ap fè chawony. Nou p ap janm fanm! Nou fè koko, nou ka gwòs? Nou fè koko. Lè yo voye anndan, nou kwè decha la glise tonbe ankò. Lè nou fè koko timoun, se zozo a yo pran yo fann li de bò yo tounen l lanvè. Zozo a pa t gon tou. Koko sa yo san tou. Son koko k gen deyò sèlman. Men koko Black Barbie la, Kiara. Mwen voye l bay timoun yo la. Ban m rele Win Christ oubyen Paola. Li pa sanble Koko. E lè wi m ap fè la m ka desann. Titine degaje w konekte avèk ti dam nan la m fè lè a la avè w cheri. M al rechaje, m pral fè yon ti rechaje, m ap ba w yon ti chatan. M pa pral ba w yon pitit, m pa bòs. E love la m ap ba w 2 ti chatan. Yonn pou ou, yonn pou Dada nan fwa 2. Oubyen nan fwa 3. Kote Christoo? Ban m rele Win Christoo. M pral mande Win Christoo si Koko mwen te voye ba li al wè l sanble a Koko. Kiyès ki nan live la la? Mwen gen nimewo li, m pral voye Koko Kiara pou nou. Kiana. Ou nan ki pran piki met nan mouda li. Lè n al fè koko a, n ap ka gwòs? N ap gen san? Kote nou pral jwenn san sa a? Ki kote san sa pral vide sou nou la a? Hein? On pil ti masisi sal, chita al pran piki, chita ap fè kaka, po bounda yo plen bouton, masisi yo panse yo son afè, masisi yo panse yo se fanm, yo panse yo pli fanm ke fanm. N ap janm fanm? Kote nou pral pase pou nou fanm nan la a? Ki bò, ki lè, ki jou? Kounye a men Kiki pran, men Kiki pran bò bounda li, l al plen bounda l a maleng, bounda l plen maleng, li met 2 ti pansman epi tou wè tout anba a se bouton. Lè w mete enjeksyon sa yo nan mouda ou, enjeksyon sa yo timoun, se bagay la ki pral gonfle po mouda w. Mouda w tankou mouda yo bay van. Mouda w tankou mouda w al nan ponp gazolin yo ba l van. Paske Kiki pa mete grès. Enjeksyon an, oh, men live, men live Titine nan tonbe wi. Oh oh. Gadon kaka. Pa di m se maji nan. Vin fè lè a la. Timoun lè yo met enjeksyon, enjeksyon sa k fè li detire bounda a. Li fè mouda a vin di. Kounye a nou menm ki gason k al foure kòk nou nan mouda sa nou pran avèk pij. Nou menm ki gason k al souse mouda oubyen k al mòde mouda, kote piki a te antre a gen ti dlo pij ki pral soti ladan l. Yo ba l restriksyon pou kisa pou timoun? TikTok gon jan dèfwa l di moun yo timoun wi. Ok l remoute. Ok. Kounye a la timoun li remoute timoun li remoute. Kounye a la timoun, mounda sa son gason ye bounda gason. Gen yon venn bounda gason an genyen, li pa sipoze menm jan a bounda fi, sinon Bondye tap fè gason an tou gen ti bounda tou gen shape, wap wè Bondye fè gason an jan, wap wè menm ke fi a sexy, gad bounda fi k sexy a, gad on bounda gason k sexy li pa menm. Kounye a la enjeksyon sa wal pran an la, li pap ka fè travay li sipoze fè a nan mounda w li pral ba w maladi. Sinon Bondye ta fè gason gen gwo tete. Gason fòme, fi fòme. Bondye ta fè tete gason soti. W ap wè gason ki gen gwo tete se gason ki gra. Gason an vin gen gwo tete. W ap wè gason, menm ke gason ta gen mounda, li p ap janm gen yon bounda menm jan a fi. Fòm li p ap menm jan avèk fi vre. W ap wè l gen ti kokoye dèyè pye l. Kounye a pou masisi sa yo ap fè bagay ki òlalwa, yo gentan ap fè peche ap foure zozo nan tou mouda yo, n ap aplodi, n ap ba yo fòs pou yo fè plis kaka. Kounye a la, m ap gade koko Kiyana ki gen shape la tout anba koko a fisire fò bagay fò ta di e bagay yo sable. Fò ta di e bagay yo sable kounye a pou nou di m sa s on bon koko. Ala kaka jera. Ala kaka banm mande christoo sil wè koko kiana m te voye bali a sil sanble yon bon koko. Toutous. Koko m te voye baw ou a koko masisi a k fèt lopital la èske wèl sanble yon bon koko? Lè w gadel nan zye. Koko masisi e gwo bout masisi m te voye nan gwoup la. Non li pa sanble a koko tout fi non. An. Ou wè l sanble yon bagay tout anba l fisire li pa gen pwofondè. Li pa gen pwofondè, li pa sanble a bòbòt fi. Non, li pa Jan bòbòt fi fèt. Non, li pa sanble a bòbòt fi. Paske se koko, se zo. Masisi piga e live ou la wap. Non, mwen pa live toutous, mwen pa live. M pa live. Titine pral jwe, m pa ta ka fè live, ou konnen m gen respè pou Titine. Wi pitit, li pa sanble a koko, enben ok baby. Li pa sanble a koko. Menm kwè doktè a tounen zozo lanvè la. Anba, m pral al sou stati WhatsApp mwen m pral poste koko a. Nou pral wè, mwen m pa nan langyèt sa, m pa gen moun sa m pral aplodi nan chawony k ap fèt. Anba koko a, doktè a sable tout anba koko a. Koko a pa gen ti tèt klitoris nan. Kot doktè a pral jwenn klitoris pou l mete nan koko a? S on zozo ou te genyen. Koko sa pa gen pwofondè, ou pa ka ba l dwèt pou dwèt ou, pou tout dwèt ou antre. Paske l pa gen pwofondè. Se yon ti fo zozo yo fè w mete anndan l, ou sipoze fè 3 mwa fo zozo a anndan li pou l ka geri, pou espas la ka rete vid. Tout masisi k fè koko sipoze mache ansanm avèk yon ti fo zozo anndan koko a. On ti fo zozo k gon ti tèt, fò ta di se tou so kle, pou l pa pou si l antre pou ka rale, pou ka annik kenbe l nan ti tou so kle a pou rale l soti. Mwen menm ki pral mete tèt mwen nan malpwòprete sa m wè ta ti Kiki a tout sa ti Janèt ladann nan, al bay mouda m enjeksyon, al fè tete, mwen Mendel tou limen, al bwè pil konprime bagay òmòn pou tete m, pou tete m pwolonje, pou tete m grandi. Ah ah. Bagay ki ò la lwa wi, m pa fè jan de bagay sa yo non, si e pou sa m pa masisi mwen menm. Yo mèt rete nan lavi masisi yo a. Moun sa yo se yon pil moun ki konfyoz a tèt yo. Nou p ap janm fi. Nou p ap janm fi. On gason k renmen avè nou tou se paske l konn manje kaka. Paske nou pa fi. Si yon gason ka al chita damou on trans, gason sa gen pwoblèm mantal. Paske yon gason k renmen fi, w ap pran yon fi tout bon pou renmen. Ou pa ka pran yon fi, vwa l sèlman pa ka chanje paske pa gen operasyon pou vwa a chanje. Ok? Pa gen operasyon pou vwa a chanje. Gen nan yo k pa koupe kòt grenn yo. Sa vle di moun nan se vre l gen tete, lè l kanpe toutouni devan men longè kòt grenn li. Si n ap fè masisi, fè masisi. Masisi se de gason ki gen de boul zozo k ap fwote zozo ansanm, k ap fwote bab ansanm, de gwo souf k ap fè kaka. Men si n ap fè chawony, fè chawony. Si n ap fè kalanbè, fè kalanbè. Afè nou vin la, n ap mete enjeksyon nan mouda nou. Mouda nou plen gratèl. Mouda nou plen dat. Nou chita la, nou panse m pral kore nou, m p ap ka kore nou nan kaka nou an. Yo te mèt di m anvyez. O! Moun yo konekte wi, bon timoun m ale. M ale timoun paske fò m ale wou Dada bèl wi. Oh Dada bèl wi, Dada vrèman bèl. Dada bèl wi. Dada fè, mwen m renmen Dada, Dada toujou fè dekorasyon. Bon Dada e si w pèdi e dekorasyon. Dènye man Dada fè dekorasyon. Men jodi a l fè dekorasyon ankò. Si moun ann al nan live, ann al nan bagay la pitit demen si e ma fè zen masisi. M reziye m pran blèm nan. Pou yo wè m diferan, mwen reziye m pran l. Ou pè di m ba w pinisyon, w ale w al retire mayo blan an pou w fè pinisyon kounye a w ap vin di m se mayo wouj yo te di. Sa se bagay pou w pou pale avèk ti moun ki konn manje rès manje w. Ou pa ka vin di m se mayo wouj yo te di paske gen yon orè ki te fèt mayo wouj, se ou ki te ouvè djòl santi w la ki te di ou pa ka jwe a mayo wouj. Kounye a w pa ka kanpe nan live pou w ap fè m konnen se mayo wouj yo te di. Paske depi o kòmansman, depi nan gwoup la w te fè konnen w pa t ka jwe a mayo wouj. E sa k fè m vin enève. Nay pa ka ap ouvè je l sou mwen l ap vin di m se mayo wouj game nan te ye. Pandansetan ou menm ankò w fè konnen w pa ka jwe a mayo wouj, ou pa gen mayo wouj ki pwòp. Lè nou fè 100 ka kado, nou fè 500 dola. Antre nan mall la, al achte 3 ti mayo wouj, 3 ti mayo blan, 3 ti mayo nwa. Ou jwe jodi a yonn li sal ou pa gentan lave l, w ap jwenn yon lòt tou pwòp pou w jwe. Bann kripya. Mayo sa yo vann 10 dola gen kouve se gason nou ye. Nou ka achte chemizèt tou. Se mwen menm ki fanm ki ka pa deside jwe a nenpòt bagay, m ka al achte ti bagay sofistike pou m mete sou mwen. Mayo sa se nan Pretty Girl m achte l, m achte l 25 dola ti kòsaj nwa sa k sou mwen an. Ou konprann? Nou chita la n ap fè kado sou rezo sosyo, n ap jwe tankou chankany, nou vin jwe tou sal, tou santi fò. Se nou menm dèfwa k lage giyan sou mwen lè w wè m vin jwe la k fè m pa jwenn kado. Kounye a pou w ap ouvè bouch ou, w ap fè m konnen, o game nan san wouj li te ye. Fò ta di, fò ta di se mwen k antò a. Se pa paske n ap vann kò nou, n ap vann chè nou. Lè yo fin voye kado ban nou, nou gen pou n al bat laponyèt. Yo jwe pou nou chak jou, nou gen pou n voye chak jou, n ap mal manje, n ap mal bwè. Pi fò nan nou anemi. Pi fò nan nou la fè anemi falsifòm, anemi krensifòm, anemi krèksifòm. Nou tout la fè anemi paske chak lè nou fin jwe, nou gen pou n al voye pou n al bat laponyèt, voye bay Jajou, voye bay lòt donatè toujou ki te konn ap sal bouboun yo, voye bay kòman fi a rele a, fi ki te konn jwe anvan Jajou a. Sa vle di chak jou nou gen yon lo sperm nou pèdi nan kò nou. Nou gen yon fòs nou pèdi paske aprè game nan fò n al bat laponyèt. Fò n al voye nan ekran telefòn nan bay donatè a nan video call. Mwen menm lè m ap jwe se pitit gason m, pitit fi m ki vin sipòte m. E sa k fè nenpòt moun ki gen biznis, n ap wè se biznis yo m pran, m ap pwomote. A vin ouvè bouch ou, a vin fè konnen ke o game nan san wouj li te ye, o retire mayo a pa anyen. Men mesaj ou la wi. Se yon pil chyen manje chyen nou ye, nou pa vrèman renmen game yo vre, se lajan an sèlman ki enterese nou. N ap fè game, n ap fè game. Nou p ap fè game, pa foure m nan malpwòpte nou, paske mwen, m wè mwen menm TikTok la se on biznis li ye, m pran la m met prensip ladan l. On bagay k ap ban m lajan, men m ap achte ti kay mwen Sendomeng la, m pa achte kay sou kredi, e pa bank k apwouve m non. M rale 180 000 dola m la, m achte yon ti kay Sendomeng, se swe TikTok li ye. Se tout donatè k ap voye ti kado sou mwen, mwen rasanble yo, m rasanble yo, mwen rasanble yo la, m sanble, m sanble, m sanble, m fè ti bwat sekrè mwen. Lè yo pase sou PayPal la, m lage yo sou account mwen, m retire yo, m mete yo nan ti bwat sekrè, m sanble kòb la pou m achte l. On bagay k ap ban m kòb, k ap itil mwen, m pa ka pral jwe ansanm avè l. Se nou menm ki pa konn prensip rezo sosyo. Mwen di nou sa, se TikTok ki fè nou popilè, k tou fè nou konn sa k rele resevwa kado nan men moun. Mwen menm, m pa t abitye a bagay sa. Lè m te sou Facebook, se vini fè live, mwen met plezi, mete chalè, vire mouda m m ale. M pa t konn jwenn kado. Se travay m te travay, sa k fè w ap wè tout moun Facebook gen yon biznis. Nou menm sou TikTok la, la pa gen youn nan nou k gen biznis. Ki biznis Nay gen? Ki biznis Ti Bensi Biden gen? Ki biznis Stanley gen? Gran Stanley. Ki biznis Maken genyen? W ap wè pa gen youn nan nou k gen biznis. Paske TikTok la gentan fè nou vin parese, nou paresez. Men Facebook la, yon moun popilè, li tout li gen biznis. W ap wè Nerline popilè, li te vann Nerglo. Blondedy te sou Facebook, li gen Blondedy Ferdinand. Florence te gen Secret, Secret Langyèt. Tati Mendel te gen Mendel New York Store. Kidi Joseph te gen Neverline Cosmetic. Moral, Bwa Moral te gen Bwa Moral Boutèy. Tout moun sou Facebook ki te popilè, k t ap mennen, tout te gon biznis. Anpil nan nou la k ap mennen sou TikTok, nou pa gen biznis paske TikTok fè nou vin paresez. Fè nou parese paske nou chita sèlman, vin kanpe la, vin bwè pinisyon, fè ti monnen an, vire bounda nou n ale. Aprè sa, nou bezwen vin ranse ansanm avèk moun. Mwen di nou sa, nan tout tiktokè ki gen sou TikTok la la, pa ranse nou ansanm avè m paske m pa nan menm liy, m pa nan menm chemen ansanm avè nou. Konprann nou lè n ap pale ansanm avè mwen. Ok? Si se nou menm nou t ap bouche je nou, bouch nou la, nen nou la pou nou bwè dlo santi a paske nou te wè yon gwo donatè t ap sipòte nou, nou t ap kanpe la pou n fè ti kado a. Anpil fwa la, n ap fè kado a, n ap fè l a de kè. Nou p ap menm fè l menm a yon kè kontan. Dèfwa n ap genyen nou tris. Paske aprè Jajou, aprè Lova fin voye kado sou nou, nou gen pou n al bat laponyèt nan telefòn. Chak jou n ap voye. Dèfwa nou fè yon jounen nou pa menm manje, swa nou pa gen tan oubyen menm manje a nou pa gen pou n manje, nou gen pou n al bat laponyèt pou n remèt lyon yo k t ap voye sou nou an. Se kò nou n ap vann. Nou s on pil moun, se nan kafe. TikTok la la s on kafe.